Tout kondisyon reyini pou tout prizonye nan prizon sivil Kwadèboukè a sove, madam, mesye. Isi a, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nou chèche enfòmasyon, nou pataje avèk ou. Ebyen, jan w tande l la, kondisyon yo reyini pou ke prizonye ki nan prizon sivil Kwadèboukè a, yo sove. Gwo sant kaseral sa a, nou konnen l gen anviwon 1030 prizonye ki ladan l, ki antase tankou sadin ki nan bwat. Ebyen, bagay la vrèman konplike nan moman n ap pale a la. Nou pral ba w detay nan videyo sa a. Fondasyon Je Klere, FJKL, fondasyon n konnen Marie Yolène Gilles, madanm nan li menm, li gen anketè l ki sou plas ki fè gwo ankèt nan prizon sivil lan la. Donk nou pral detaye avè w ti moso pa ti moso. Ou gen enterè rete swiv videyo sa a. Nou sonje sa k te pase an fevriye 2021, kote gwo bandi Anel Joseph te sove avèk plizyè lòt akolit li. Ebyen, bagay la genyen kondisyon ki reyini pou ke nou ta viv menm sèn sa ankò oubyen yon sèn ki pi mal. Ou sou chanèl ki la pou sèvi w la, byenvni, nou pral detaye, nou pral ba w enfòmasyon ti kras pa ti kras. Nan bon ti mamit, non pa m se Elmuller Janvier. Mwen salye tout moun, mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou, mèsi paske nou la, nou konn prensip lan deja. Avan menm nou kòmanse ba w detay sou videyo sa, pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun, pa bliye abòne sou chanèl sa si w nouvo, pa bliye tou kite yon kòmantè pou nou, n ap trè kontan pou n li kòmantè w la, pou n fè w repons. Byenvni madam mesye, bagay yo konplike nan peyi Dayiti, n konnen k ap viv yon sitiyasyon ki difisil nan moman n ap pale a, kesyon ensekirite a ki pa sispann fè pale de li e genyen nan moman n ap pale a la tout kondisyon ki reyini pou ke kesyon ensekirite a li ogmante nan peyi Dayiti. Si anyen pa fèt nan jou k ap vini yo, nan semèn k ap vini yo, bagay la ka vin konplike pi mal, madanm, mesye, paske Fondasyon Je Klere, FJKL, li mete yon rapò deyò la, kote ke li pale de tout kondisyon ki genyen pou ke prizonye yo nan prizon sivil Kwadèboukè a ta sove. Ou imajine w si tout prizonye nan prizon sivil Kwadèboukè a ta sove, ki genyen de gwo bandi ladan l, ki genyen de moun k ap tann santans yo, genyen moun ki poko menm pase devan jij natirèl yo, madanm, mesye, pou konnen si y ap kondane ou pa, ebyen, nou pral detaye ki remak Marie Yolène Gilles li menm, Fondasyon FJKL li menm li fè. Yo lanse se yon kri dalam paske sitiyasyon an vrèman, vrèman konplike. Yo mande otorite yo pou yo menm yo panche sou ka prizon sivil Kwadèboukè a ki li menm prèske pa fonksyone ankò. Prèske pa fonksyone ankò! Lè w genyen yon prizon ki ta dwe genyen anviwon 100 ajan ki li menm pou t ap siveye l, ebyen lè Nan moman ankèt sa t ap fèt lan, FJKL konstate genyen sèlman 2 ajan ki te sou pòs yo ki te la pou siveye madam mesye anviwon 1030 prizonye ki nan prizon sivil sa. Donk ou imajine w 2 grenn moun k ap veye anviwon 1000 moun. Se prizonye yo yo menm menm k ap bay tèt yo sekirite, k ap fè sa yo kapab, madam, mesye, pou ke yo kontinye siviv nan prizon sivil Kwadèboukè a. Kesyon kwizin nan pa fonksyone ankò, pla manje ap vann 200 goud paske se prizonye yo yo menm ki yo menm ap jere kesyon kwizin nan. Donk yo konn vann pla manje 200 goud avèk lòt prizonye parèy yo andedan kwizin nan. N ap note se FJKL ki li menm fè remak sa. Majorite ajan Direksyon Administrasyon Penitansiyè, DAP, yo, yo menm, yo abandone pòs yo. Madanm, mesye, se yon bagay ki grav, ki ekstrèmeman grav ke otorite yo nan enstitisyon polisyè a ta dwe yo menm panche rapid vit la sou ka sa. Enspeksyon jeneral lapolis lan, madanm mesye, ta dwe panche sou sa pou pita pa pi tris nan moman n ap pale a. Donk, prizonye yo, jan m di nou an, se yo menm ki pran responsablite kwizin nan, se yo menm lè paran yo pot manje pou yo tou ki vann avèk lòt prizonye pou 200 goud galon dlo trete, madanm, mesye, sa pase a 375 goud, a 500 goud. Donk, se yon bagay ki vrèman lamantab nan prizon sivil Kwadèboukè a, nan moman n ap pale a la, gen yon fyèv grip, prizonye yo pa jwenn kote pou yo jwenn, pou yo, prizonye yo pa menm ka resevwa swen paske sèvis enfimri a nan prizon sivil lan pa fonksyone. Donk, se yon bagay ki, donk, se konsa sa ye nan prizon sivil Kwadèboukè a nan moman n ap pale a. Donk, se yon prizon ki prèske disfonksyonèl, madanm, mesye. Nan rapò sa a FGKL fè jiska 3 fevriye 2022 a nan prizon sivil Kwadèboukè a, madanm, mesye, ebyen, genyen anviwon 324 prizonye ki yo menm kondane anndan, ok. M di w genyen 1030, men genyen 324 prizonye ki yo menm resevwa pèn yo, ki yo menm kondane deja devan lajistis, men genyen 700 lòt, madanm, mesye, ki yo menm poko pase devan jij natirèl yo, yo detni. Y ap tann, yo an detansyon prevantiv pwolonje. Men peyi nou an, men sitiyasyon ki genyen, moun nan poko konn si l ap kondane, si l p ap kondane, li la depi plizyè jou, depi plizyè mwa, depi plizyè semèn, depi plizyè ane, 700 ladan yo nan sitiyasyon sa a, donk y ap pase mizè la a. Kote otorite konsène yo? Enspeksyon jeneral lapolis, an? Kote nou? Pita ka pi tris si nou di n ap jere kesyon ensekirite nan peyi a. Donk, m panse tout swit lan, nou ta dwe panche sou ka prizon sivil Kwadèboukè a, ki kapab gen yon evantyèl evazyon nan moman n ap pale a, paske tout kondisyon yo reyini. 2 ajan ki yo menm sou pòs yo k ap jere anviwon 1030 moun. Pa gen kwizin, pa gen dlo, pa gen enfimri, pa gen sèvis ditou nan prizon an. Donk, ou imajine w lè w met moun yo nan sitiyasyon sa a, donk yo menm, tout bèt jennen mòde, y ap chèche met tèt yo deyò pa kenenpòt fason. Byenke n konnen gen prizonye se lè l anndan l santi l pi byen. Li menm li p ap janm sove. Anndan tout afè l ap mache, li gen biznis nan lari, etsetera. Men, otorite yo, tanpri, voye je sou prizon sivil Kwadèboukè a. N ap fèmen la. N ap kwaze toutswit nan yon pwochèn videyo. Pa bliye pataje l avèk yon lòt moun pou ka sansibilize plis moun sou sitiyasyon sa a. Non pa m se Elmuler Janvier ki te vin pataje enfòmasyon sa yo avè w. Tchaw tchaw.